Pitit fi w, ti sè w oubyen gran sè w, sè Rose Georges. Yonn ou renmen anpil, yonn ou te enkyete anpil pou li lè ke l te malad. Ki dat li te malad? M santi w ta renmen mande m sa. Ebyen se 18 novanm 2013. Kòman maladi w te kòmanse sè Rose? Ebyen jan ke pitit fi w te malad, pitit fi w gen 4 pitit ou konnen sa se Sharon, Trevor, Tracy, Roseline. Depi ke l te kòmanse anfante timoun chak timoun li gwo vant, li fè sik. Vin rive nan katriyèm timoun nan aprè ke l fin akouche, doktè di bon ou gen 10 pousan chans sik lan ap rete. Ebyen se konsa sik lan te vin rete. Men, m son moun mwen pa renmen bwè medikaman. Mwen pote neglijans anpil sou sa, mwen pi vit bwè te, m ka fè te a m bwè l, men afè pou m ap bwè pakèt medikaman, m ap bwè pil, mwen neglije anpil sou sa. Men depi aprè m fin konnen sik lan te rete a, mwen te kontinye ap bwè te, men m pa te janm kontinye ap swiv doktè pou sa, m pa te swiv trètman pou sik lan. Ebyen sepandan, lè ke nou vin antre dip nan ministè chante a, m ap vwayaje tout kote, epi kò a vin rankontre avèk anpil fatig, aprè tout fatig sa yo, epi fatig ap tonbe, epi nou pa swiv doktè, sa vin afekte, nou vin arive fè kolestewòl nou pa konnen. Epi bon, vin arive m vin fè tansyon. Sou 3 semèn mwen konnen m fè tansyon, se menm moman sa menm mwen vin fè stwok lan. Nan lendi, mwen santi kò a pa twò bon, tout, mwen te gen pou m fè manje, m al achte nan stò pou m fè manje, men pandan m ap chòpin, mwen santi tèt mwen ap souke. M pa janm pote atansyon, m pa konn konsa deja e m pa konn sa ki koz tèt mwen ap souke. Tèt mwen ap souke, m ap bat pou m gen kontwòl kou mwen ansanm avèk tèt mwen, mwen pa t ka gen kontwòl e ap souke. Malgre sa, mwen kondwi machin, mwen ale lakay mwen, m fè manje. Nan lendi swa, m te gen pou m al nan yon sèvis, mwen leve, mwen ale. Aprè sèvis la, frè Jòj kondwi vin Orlando, mwen menm mwen pran tout moun nan machin mwen m al mennen yo ale lakay yo. Men mwen menm, pandan m rive lakay mwen a minwi mwen ka, mwen te gen yon moun ki t ap sòti byen lwen vin wè mwen. Pandan m jwenn moun nan nan pakin nan, mwen rantre anndan kay lan. Pandan mwen rantre, m di moun nan, Entèl, fè yon vegetable pou mwen non, paske m santi m sot dirije yon sèvis la, m santi m vrèman grangou. Pase yon vegetable nan yon ti bè pou mwen pou m ka manje. Lè moun nan fin fè l, mwen bwè yon ti boutèy dlo. Aprè sa, bon, pandan mwen chita nan salon lakay mwen, sou yon kawouch, mwen santi yon ti tranbleman pase tou dousman nan bò goch mwen. Epi nan ti tranbleman sa ki fin pase a, mwen bat pou m, lè m leve pou m al kouche, m pa ka mache pye m lou. Tout sa, m pa gen okenn ide. Frè Jòj pa t la. Lè frè Jòj vin vini a minwi, li wè m deyò a, li di, o, ki mirak ou pa rantre al kouche? M di, bon, men sa k pase. Jan m sot esplike w la, mwen esplike l li konsa paske li pa te la. Epi m di, bon, pou m rantre al kouche nan chanm, mwen pa kab kouche. Epi frè Jòj di, mete men sou epòl mwen. Mwen rantre, m al kouche. Nan demen madi, pou mwen ale nan jèn, mwen pa t kapab. Epi frè Jòj ale nan jèn. Aprè jèn nan tèmine, moun yo vin priye pou mwen. Aprè lapriyè fini, tout moun al lakay yo. Men mwen menm, mwen te gen pou mwen ale Ayiti. Tikè m gentan achte pou m ale mèkredi 20 novanm Ayiti. Men tout sa ki rive, frè Jòj di, bon, olye de Ayiti, pa pito mwen ale lopital ansanm avè w? M di, a, kòm tikè a gentan achte l byen chè, nou pa bezwen pèdi tikè a. Kite m rive, kite m ale. Gen remèd fèy, m a pran beny, m a pran beny, m a pran te, m a plis pran remèd natirèl. M konnen si se yon pwoblèm mwen genyen, sa, Bondye ap geri m kanmenm. Bon, se konsa l te koute mwen, li kite m ale Ayiti. Men tout mwen nan avyon an toujou, byeneme, tande m byen wi, tout mwen nan avyon an, de pye m vin lou, lè mwen vin rive Okap, kounye a la, otès de lè lan di, pa desann non, m ap voye moun vin pran mwen. Bon, yo voye moun vin pran mwen. Bon, m fini, bon, fanmi m te vin chèche m nan èpòt, mwen ale. Men lè m rive lakay manman mwen, premye jou, dezyèm jou, twazyèm jou, epi bon, moun legliz lan, kote m te mache, kote lè m te timoun mwen te grandi, pandan tout moun ap antre sòti vin priye, moun ap sot nan tout lòt zòn yo, Wanament, Fò Libète, ebyen, moun, se nan levanjil gen fanmi. Tout fanmi t ap enkyete, tout fanmi t ap di, o, madam Jodàn gen pitit malad, ebyen se konsa, pandansetan ke mwen ap jwenn lapriyè pa gwoup yo konsa, epi gon byeneme ki di, bon, Sè Mislèn, manman m rele Mislèn, li di, Sè Mislèn, bon, M ta konseye w pou kapab ale lopital avèk lapriyè bon tou wi mwen, men m ta ba w yon konsèy, m pa di w koute sa m di an pou fè l non, men si w wè se yon konsèy ki pa mal, ale lopital avèk sèvant lan pito paske mwen gen yon frè, yon bòfrè mwen ki fè stroke, men m santi ke lè m gade bòfrè m nan avèk lè m gade sèvant lan, m wè bon pa gen yon twò gran diferans, li sanble se yon moun ki fè stroke. Mwen rele frè Jòj, mwen esplike l jan ke nou pran konsèy byeneme an, nou di bon, nou pral lopital. Frè Jòj di bon, sèlman al fè yon vizit, si gen lòt bagay, wa rele m wa fè m konnen. Vrèman vre, mwen, ma fanmi, manman m, mwen leve m al nan doktè. Doktè di vrèman se stroke mwen fè. Mwen lè m rele frè Jòj, mwen di l sa, frè Jòj, li deplase yon doktè, yon kiben sòti Okay, vini jis Okap, vin ban mwen swen. Lè kiben an vini, li ban m piki, bon. Se lè a m ka di w vrèman byeneme stroke lan devlope sou mwen, bouch mwen ap koule bave, kote m kouche an, se daypè ki sou mwen, m pa ka kanpe. Si m ap pale ou pa vrèman ka tande langaj mwen, lang mwen vin lou, aprè tout bagay sa yo frè Jòj deplase, l al Ayiti, l al pran mwen. Men pou jan ke m te ye, ou pap ka kwè sa, se sèlman si w te wè m ou ta wè. E gen byeneme ki te sòti Miami, ki te al wè mwen, kote m te ye Okap la. Gen byeneme ki peye tikè davyon ki t al wè mwen Ayiti. Pou demontre w se nan levanjil gen fanmi. Byeneme, aprè tout devlòpman sa yo, stroke la vin bay, frè di pa ka kite m Ayiti, fò m antre paske si gen gran lopital, se Ozetazini. Vrèman vre, mwen te rejwenn Kiben yo la ki te ban mwen bon ti terapi, men frè Jòj te santi sa pa sifi, l al al chache mwen. Fanmi m di, jan ke mwen ye la a, daypè sou mwen, m pa ka kanpe, e 4 timoun pou m okipe, non sa pa ka fèt, yo p ap kite m vini konsa, si yo kite m vini se kòmsi yo pa bezwen m. Pou jan nan sansiblite yo, kè yo te touche, yo te santi yo pa ka kite m deplase konsa. Vrèman, frè Jòj te vini Ozetazini, li te kite mwen. E se sa k fè m kwè m te rantre Ozetazini pou 22 janvye, paske konsè anyèl mwen te nan te 25 janvye. Mwen te rantre pou 22 pou m te kapab chante la gloire de Dieu, byen ke m te fè anpil efò, langaj la pa t klè, men prezans mwen te enpòtan pou pèp la. Se lè a m te wè vrèman mezanmi nan levanjil gen fanmi, anpil moun se mouchwa nan men yo, y ap siye zye yo. Mwen oblije di, byeneme, se pa nan lanmò nou vini, nou pa vin nan vèy. Poukisa pou n ap kriye konsa? E si se te nan nou mwen t ap bat pou m te pran ti fòs, m pa t ap jwenn anyen paske se kriye n ap kriye. Ebyen, se konsa moun yo te vle eksprime yo. Yo te eksprime yo plizyè fason ankò. Gen moun ki te fè jès ansanm avèk mwen, sa k te vin anbrase mwen, te pote ti kado, sa k t ap kriye, mezanmi, se gwo koze. Ou menm k ap tande m la, e gen anpil moun ki pa t vini. Byen petèt ou se ka youn nan yo ou te ye. Gen moun ki di yo pa bezwen vini, olye pou yo vini pou yo kriye, pou yo vin wè mwen nan konsè a pou yo kriye, yo chwazi pou yo pa vini pito. Ebyen, se konsa moun sa yo pa t vini. Sa k te vini tou, se rèl anmwey ki te genyen nan sal sa. Byeneme, aprè tout move tanpèt sa yo te pase konsa, enben, pitit fi w la nan non Jezi nou la pi rèd. Sè Rose èske w la? Alelouya, mwen la pi rèd. Byeneme, mwen la pi rèd. M ap chante la gloire de Dieu. M santi an ou menm kote w ap tande m la, w ta mande m, bon, sè Rose, kòman w santi w pou lemoman an? Kòman eta kondisyon sante a ye? Ebyen, avèk Jezi, nou ka di avèk zye lafwa nou, nou ka di tout va bien. Lè nou konpare kote Letènèl retire nou, daypè ki te sou nou, nou pa t ka kanpe, avèk pou lemoman konnya, Bondye pèmèt ke nou ka fè efò, nou mete rad sou nou. Lè n ap mache anndan kay la, nou voye vye baton an yon kote. Men, doktè terapi an fè konnen olye pou m ap mache, pafwa m al nan terapi san baton an, li di m pa pran chans, paske olye pou mwen manke tonbe, pou m al tonbe, pito baton an nan men mwen, mwen apiye m ava apiye, pran ti apui sou baton an. Egal sans se ke, men fwi priyè w lan jodi a, ou menm k ap priye, mwen toujou di w, kretyen k ap priye pa janm pèdi. Moun k ap priye Bondye pa konn pèdi batay. Anfen, pandansetan m ap pale avè w la, m ap di w, ou menm ki nan yon kondisyon parèy, pa gade tanpèt yo, gade Jezi. Pa gade stwok lan, gade Jezi. Pa gade sikonstans ki met dlo nan zye w la. Sa ki koz y ap lonje dwat sou ou a, pa gade l non, men gade Jezi pito. Ebyen, se la wa wè laviktwa w. Ebyen, se konsa, byeneme, men pitit fi w lan jodi a, kòm nou di w ki pwogrè ke Bondye avèk pwisans li, fòs ponyèt li ki pa janm pèdi batay, Sè Rose gen. chans li kapab chante toujou, li kapab chante. Sè w poko ka danse, vole anlè jan l te konn fè oparavan. Nou p ap kite sa fatige nou paske n ap mache avèk yon gwo Bondye. Nou p ap gade Golyat, ni fòs li, ni wotè l, men n ap gade Jezi nou an, sa l ka fè. Lè w fè eksperyans avèk Bondye, okenn sitiyasyon ki vin reprezante pa fè w pè. Lè pou yo ta fè w tranble, ou gade sa l te fè deja, sa vin ba w fòs. Mwen menm, sa Jezi fè pou mwen deja, ban m kouraj. Menm Bondye ki kòmanse a, l ap fini kanmenm. Alò, byeneme, se konsa nou di, bon, nou pa ka kite w nan erè, ni pou ap doute, pou ap tande sa Radyo 32 ap di nan lari an. Alò, nou menm, nou vini, nou fè ti pale avan ke nou chante. Nou vini, paske m kwè frè Jòj prèske fèb tout jounen, sè, frè Jòj, kòman l ye? Li fè ti pale, li pale, li mache, nou mande tout kalite bagay. Men, zòrèy mwen, lè m konn ap tande, mwen di, bon, pouvi ke mwen nou enkyete pou sè nou, tout fanatik yo ap boulvèse, kòman l ye, èske l pale, èske l mache, nou di w, sa poko fèt toutafè nòmal jan l te ye oparavan, men avèk Jezi, avèk zye lafwa nou, n ap tann sipriz sa nan men Bondye. Menm jan ou menm tou w ap tann yon sipriz nan men Bondye pou nou. Nou tout ki t ap priye, kontinye priye Bondye, afenke menm Bondye ki kòmanse a, li kapab fini.